tout bèl fanatik Mia yo, kijan nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Jodi an mwen vini ansanm ak suit gato a pou nou mes amours. Avan mwen ale pi lwen, nou konnen mwen p ap janm bliye fè sa pou mwen di nou mèsi pou fason ke nou pran mwen a kè. Mwen di nou mèsi. Se la mwen te rive avèk premye pati lan, kote ke mwen te moutre nou mwen t ap koupe kè yo. Si ou ta renmen koupe gato ou la byen pou l sòti nòmal, menm jan ou wè gen ti fòm sa yo mwen koupe kè yo, ebyen se konsa timoun w ap jwenn depi 3 santimèt rive 2 mèt. Si m pa manti genyen ki disponib pou koupe gato. Pou mwen al prepare krèm mwen an pou m met anndan gato a, ou menm se si ou vle. Si ou pa vle mete krèm, ou ka kite gato a tou won jan ke li ye a, ou pa koupe l si ou pa met krèm anndan l. Mwen t ap fè yon krèm anana ki vrèman gou lè ou fè l mete nan gato. Mwen kale anana mwen an byen kale. Pa enkyete nou si nou ta tande ti bri, timoun y ap fè dezòd timoun, pa gen pwoblèm, n ap avanse. La mwen ap koupe anana mwen an, kisa ke mwen pral fè ansanm avèk li? M ap mete li byen bouyi timoun, lè li fin bouyi pou mwen kapab fè krèm mwen an. La mwen deja fin koupe li, mwen pral ajoute yon ti esans ladan l, Ok, lè mwen fin ajoute esans lan, ou menm si se yon sèl esans ke ou genyen, ou kapab ajoute l. Mwen ajoute yon ti sik epi mwen mete dlo ladan. Timoun, timoun yo tèlman ap fè bri, li eksite m pale fò. La li deja ap bouyi, li deja ap bouyi. Li fin bouyi, mwen pa moutre nou tout pati sa yo paske mwen pa vle videyo a twò long, se youn nan rezon ki fè mwen fè l an 2 pati, gen moun ki pa renmen gade videyo ki twò long. La mwen mete li ap frèt epi mwen pran menm chodyè sa ke mwen te bouyi anana mwen an, mwen mete krèm Nestle mwen an ladan l. Lèt Nestle mwen an timoun. Wè lè w ap prepare krèm sa, toutotan ke ou genyen krèm lèt pou mete nan plas lèt lan, li pi bon toujou. Alò mwen menm mwen pa t jwenn krèm lèt lan, mwen te oblije mete yon ti lèt ladan l. W ap jis ajoute yon ti bè. Ok, pou li pa twò kole, paske nou konnen se bagay dous, toutotan ke li nan dife, li ap rann li fè siwo, se la li ka boule. La mwen deja mete siwo mwen an ap bouyi, mwen gen yon moun k ap bwase l pou mwen, epi mwen pral blende anana mwen an. Alò timoun, mwen te bezwen fè yon ti chèlbè, ou kapab blende l nan yon blendè. La, ok, se yon ti blendè tou piti mwen achte pou lè ke mwen nan lari, n ap souvan bezwen sa yo, sitou nou menm ki ap fè gato pou maryaj, ok, gen bagay n ap bezwen pou nou deplase avè yo lè ke nou pral nan lokal ke nou ap dekore a. La se li a kouran, depi w annik chaje li, li la pou l ba w sèvis tout kote ke ou prale. Ou gen dwa nan machin ou, ou anvi blende yon ti, kòman m kapab di, yon ti pòm pou fè yon ti ji pou bwè, ou kapab fè l paske li gen chaj. Se konsa mwen blende tout nèt, ok, men sonje ke mwen di w ou ka blende li nan blendè. La, mwen se krèm mwen an ki ap bouyi nan dife a, kisa ke mwen fè? Mwen kite li byen bouyi pou li byen kuit. Mes amours, rann mwen yon ti sèvis lè ke nou ap fè krèm nan, nou pa sipoze kite li twò lwen nou, paske li ap boule. Nou sipoze ap bwase li san rete. La mwen ajoute anana m nan, krèm mwen an deja bon. Mwen pral moute gato mwen an ansanm avèk nou. Mwen moute gato mwen an, menm fòm mwen te mete li pou li kuit lan, se ladann ke mwen ap moute l. Nou konnen poukisa timoun, m pral di nou poukisa pi devan. Wè krèm nan, mwen te deja prepare l, mwen mete li ladann. Mwen pa fè li twò likid paske gato a li fèt a bè. Ok, lè ou fè gato avèk lwil epi dlo, li rann li, li pi dire, ok, pou bagay ke ou ap mete anndan l yo. Men kòm sa se a bè, mwen te oblije fè l pou l pa t gen twòp dlo. Sa ke nou wè mwen ajoute a, se yon ti dlo sikre ke mwen mete ladann pou rann krèm mwen an kapab byen kole avèk gato a. Kisa ki rive? Ou kapab pran yon ti lèt ou simen sou li, oubyen ou kapab pran yon lèt Nestlé ou mete yon ti tak dlo ladan l epi ou mete sou gato a lè ke ou ap fè li timoun. Gen moun ki met dlo, men mwen menm pa renmen mete dlo. Ban m di nou poukisa se nan fòm sa ke mwen moute l ankò. Lè ke ou moute li nan fòm nan, li pi fasil pou li sòti byen dwat olye ou moute li san ke ou pa mete li nan fòm nan. La, si nou ap byen gade, mwen mete, sa e sik ti tato ke li ye, nou rele li Ayiti. Ok, sa se bagay pou mwen dekore li, gen tout kalite koulè. E ou menm w ap pran koulè ke ou gen bezwen an. La, mwen te deja mete gato mwen an dòmi pou li kapab byen frèt, paske si ou fè li cho, li p ap bon. La yo se koulè yo ye, koulè pou mwen kapab mete nan krèm mwen an. E anplis tou, lòt 2 premye pi gwo m te moutre nou an, se yon sik ti tato ki deja prepare li ye. Si ke nou wè m gen lòt abiman sou mwen, jan ke mwen di nou an, e pa paske e pa chit videyo a timoun, men se paske mwen te gitan dòmi, se nan demen si Dye ve. Pou mwen prepare krèm mwen an, kisa ke mwen ap bezwen? Mwen ap bezwen bè, epi si ou remake li parèt yon ti jan di, oubyen tou ou kapab itilize lèt pou kapab mete ladan l. Ou fin byen bat bè an epi ou ajoute sik ti tato a ladan l. Toutotan ke ou ap ajoute l, si ou wè li dlo, ou ajoute plis. Men ou ajoute li ti kal pa ti kal pou ou pa mete twòp. Ok? Kounye a la timoun, kisa ke mwen ap fè? Mwen pral pran gato mwen an pou mwen kapab dekore l. Mwen p ap montre nou tout paske videyo a li ap vrèman long. Jan ke mwen te di nou an, nou wè kòman li sòti, li sòti byen dwat. Lè se nan fòm nan ou mete l, li rann gato a li sòti dwat olye pou fè l avèk men w konsa. Ok, la mwen deja fin prepare li, mwen pran yon ti kal, mwen mete li apa. Mwen ba li yon ti koulè ble, ok. E bleu ciel ke mwen konnen anpil anpil moun renmen koulè sa. Ou ka fè li tou bleu marin, ok. Pou li kapab byen pal timoun. E anplis tou, sa yo ke nou ap gade la, se biko yo ye pou nou kapab dekore. Mwen pa montre nou tout dekorasyon an, paske mwen t ap fè lòt aktivite ankò timoun. Se sa k fè mwen pa t gitan montre nou l. Kounye a la, kisa mwen ap fè? Mwen ap ajoute sa, se jis pou m ka fè ti pwen ke nou wè nan gato a. Mwen ajoute krèm ke mwen te fè a, mwen pase li sou gato a. Ok, ou menm, li pa tèlman enteresan lè ke ou pral mete ti bagay sa yo sou li pou fè li tèlman byen swa. Si ke ou vle fè l, ou kapab toujou fè l. Nou wè kòman mwen pase spatula mwen an. Lè ke nou ap pase l, nou pa pase li kanpe, nou pase li kouche pou li kapab rann e krèm nou an byen nòmal, byen swa. Sa vle di, toutotan ke nou ap pase l, nou sipoze retire sa ki kole ladan l yo. Sinon, menm li menm ankò l ap rann li pa ka swa. Ok, mwen p ap kite li tèlman swa timoun, jan ke nou wè mwen ap fè l lan, epi mwen ap mete lòt la sou li, timoun. Pou mwen te mete lòt lan, se m ap mete pye, ok? Si nou ta tande ti bri, pa gen pwoblèm. Mwen di nou sa deja. Sa ki plis enpòtan, se ke se wè sa ke mwen ap fè a. Sa yo se pye ke mwen genyen pou lè mwen ap moute gato, ou menm ou kapab achte lòt, ok? Mwen deja fin byen moute li, mwen mete 3 etaj, pa tèlman gwo timoun. La, mwen pase yon ti ble nan anba. Konsa tou ke mwen pral pase li sou tout, e pa sou tout kò gato a non, sèlman anba ak anlè yo ke mwen ap pase li timoun. Konsa, lè mwen fin pase l, m ap moutre nou l. Epi m ap jis ajoute ti grenn yo ladan, sa ke mwen sot moutre nou an. M ap mete li, epi mwen ap mete tout sa ke mwen gen pou mwen mete yo, m ap moutre nou rezilta timoun, paske mwen t ap fè manje, mwen pa t gen chans pou mwen te fè tout pou nou. Ok Ok timoun, sa se rezilta. Kisa ke mwen te fè? Nou wè ti koulè wouj ke mwen te moutre nou, m te di se pou mwen bay gato mwen an koulè. Sa se kè yo mwen pase l tankou san mwen mete ladan, ok. La nou ap gade ti bagay vè sa yo, se bagay mwen tou achte, tou prepare, mwen tou achte ekriti mwen yo tou prepare. E anplis tou ti pwen blan sa yo ke, e ble sa yo ke nou ap gade a. Ok, mwen te mete l ansanm avèk lòt koulè ou wè mwen te moutre nou an timoun. Se konsa, mwen te fini ansanm avèk ti gato mwen an. Se menm nou menm ki ta pral manje l. Pa t gen anpil chèlbè, pa t gen anpil konplikasyon. Mwen renmen nou anpil, bizou. Mwa.